Bonjou, bonswa. Sa depan de a ki lè w ap gade videyo sa. Donk, li toujou bon pou nou rankontre, pou nou fè ti pale, pou w tande mwen, pou w kapab aprann kèlke bagay, e mwen menm pou m pran sijesyon w yo, kesyon w yo, aprè sa, m kapab aprann de ou menm tou. E konsa, se siman n ap jwenn anpil debouche pou nouvèl Ayiti nou bezwen an. Paske nou sonje ke dan tan lontan, kòman manman nou, papa nou, e grann nou, kòman granpapa nou, kòman yo te konn eksplike nou kòman sosyete a te ye. E ou menm ki gen laj, ki nan laj 40 an yo, ou kapab fè yon gran e analiz pou wè sosyete aktyèl la avèk sosyete 30 an aprè, 30 an de sla, ou kapab konpare yo, w ap wè gen yon gran diferans kounye a la. E men lè m ap gade, m wè sosyete ayisyèn nan gen yon gran, gran degradasyon nan tout nivo. Nan tout nivo. Men jodi a mwen vle pale de kilti. Mwen vle pale de koutim. Ki se yon bagay depi yon pèp pa genyen li, donk ou fè flay. Nou genyen yo, nou te genyen yo men nou kòmanse pèdi bagay sa yo lakay nou, kilti a e koutim yo. Donk, spesyalman, mwen vle adrese mwen jodi a a fanm ayisyèn, a medam ayisyèn yo. Mwen vle adrese mwen. Ke nou konnen, ki reprezante yon gran potomitan pou sosyete a. Ke lakay medam ayisyèn yo, si nou ta pran pale de valè ki sa reprezante pou nou, m gen lenpresyon nou pa t ap janm, nou pa t ap janm kapab tèmine, nou pa t ap sispann pale. Paske fanm ayisyèn vle di yon pakèt bagay pou nou. Men konsa tou, nou gen yon pakèt bagay tou ke fanm ayisyèn yo bezwen chanje lakay yo. Se poutèt sa m ap pale la kounye a. E tout sa m pral di nou, si ou wè yon gason pa di w yo, se petèt li gen dwa pa vle di w sa. Li gen dwa chwazi pa vle di w sa. Oubyen pa wonte li pa di w sa. Oubyen pa timidite, oubyen pa lapè kèlkonk. Men konsa tou, w ap jwenn genyen gason ki di w sa tou. Si se kouzen w, w ap wè kouzen an di kouzin nan, a, menm lè se nan blag l ap di l tèl bagay, tèl bagay, m pa ta renmen yo fè tèl bagay, an w ap fè tèl bagay, tèl bagay, tèl bagay. Ok. Si se mennaj li, li gen yon fason l ap di, cheri, m panse si w te fè tèl bagay tèl fason, li t ap mye, paske li t ap pi bon pou ou, li t ap pi bon pou mwen, li t ap tèl bagay, tèl bagay. L ap toujou chèche pou l montre ou e bon kote de sa l ap pale a. Donk, ou wè sa m di w la? Men, mwen menm, m chwazi pou m pale avèk nou tout jeneral, an jeneralman, medam yo, medam ayisyèn yo. E mwen vle pale sou valè e sosyal la, valè kiltirèl la, donk e an koutim yo. M ap gade gen yon gran degradasyon k ap fèt chak jou pi plis, chak jou pi plis bagay yo ap degrade. E gen bagay ki ke nou pèdi, nou p ap janm jwenn ankò. E gen bagay, lè m gade, m analize, mwen konstate, mwen wè gen bagay nou kapab rekipere toujou. Pase il est encore temps, il est encore possible, c'est possible, c'est toujours possible. Nou kapab rekipere anpil bagay. Men pou nou rekipere li, li mande pou nou gen sa k rele lakonsyans. Lakonsyans moral. Donk, travay m ap fè a, se yon travay konsyan, konsa l ye. Donk, se sou konsyans nwa, etanke pèp nwa. Pale de pèp nwa, mwen wè ke gen yon bagay ke medam ayisyèn yo, yo, anpil ladan yo, pou m pa di tout, yo kite yo pran nan pyèj pa enfliyans, sa k rele enfliyans lan. Yo kite yo enfliyanse pa lasosyete. Yo kite yo enfliyanse pa lè kapitalis. Kapitalis yo kreye yon bagay ki rele w fo cheve, perik, pou l kapab fè lajan avè w. E ou menm, ou wè l bèl, san w pa rann kont, ou itilize l. Pandansetan, lè w mete yon perik, perik la, li fè w sanble bout tèt ou se blan, epi anba se yon lòt bagay. Donk, la ou vin sanble avèk yon moun ki pa gen idantite, etanke pèp nwa. Gen lòt bagay toujou, medam ayisyèn yo, anpil ladan yo, pou m pa di tout, yo gen yon lespri de enferyorite, anpil ladan yo, yo itilize de pwodui kòm klowòks pou yo kapab chanje koulè po yo. Donk, li pa bon lè nou ap fè depigmante, depigmante po nou pou nou kapab gen yon lòt koulè, li pa fè sans. Nou dwe fyè ke nou se pèp nwa, nou se moun nwa, nou dwe fyè. Tout kote nou pase, nou dwe fyè ke nou se nwa. Dayè, menm lòske nou itilize pwodui lan lespri nou, nou panse ke nou parèt pi klè ke yon seri de kategori lòt moun, ou panse sa ka ba w yon siperyorite, m ap di w se fo. Pa gen okenn chanjman vrèman, paske konsepsyon w ap toujou rete konsepsyon ras nwa. Ou pa ta panse sa, ras nwa li gen pwòp konsepsyon pa l. Menm lòske w pran yon afrikèn, menm lòske w pran yon matinikèn, ou pran yon ayisyèn, w ap wè nwa a li gen menm konsepsyon an. Lè m ap pale de afriken, afrikèn nan, kòm gen plizyè peyi nan kontinan an, donk kèlkeswa nenpòt peyi ou ale an Afrik, w ap wè li gen medam yo, e nwa yo, yo gen menm konsepsyon avèk menm moun nwa ayisyen an tou. Donk menm lòske w ta chanje po w, koulè po w, w ap eseye chanje koulè po w pou w kapab parèt pi klè oubyen ou pa fyè de nwa la, men w p ap janm blan tou. E tou blan li menm, ni ou menm ni blan, nou se menm bagay. Paske sa ki sou nou an, sa nou wè deyò a, se po nou li ye, se kò nou li ye, se yon anvlòp. Sa ki moun nan vrèman, sa yo rele moun nan, se sa k anndan w lan. Se entegrite w, se lanmou, se senserite, se pozitivite. Se tout bagay pozitif yo, tout bagay sa yo ki fè yon moun moun. Hein? Se pa koulè po w ki fè w ki fè ki fè ki fè w moun, se pa koulè po blan ki pral fè blan li siperyè a ou menm. Non. Nou dwe fyè ke nou se moun nou se moun nwa. Sispann itilize pwodui pou n ap chanje koulè nou, li pa fè sans. Pa gen yon gason ayisyen k renmen sa. Bon, pou m pa di pa gen yon gason ayisyen k renmen sa, e majorite gason ayisyen pa renmen sa paske sa ka rive aske gen kèk gason ki itilize pwodui pou yo kapab chanje koulè yo tou. Donk sa, li fè pati inyorans lan tou, mesye. Kèlke, se pa tout. Wè? Donk, e poutan m ap gade, nan peyi etranje, yon seri de medam, medam, medam nwa, alaverite sa yo rele, sa mwen di medam nwa yo, sa m wè isi yo, lè w wè Ayiti, yo rele tèt yo milat. Ke anpil ladan yo pa konsidere yo kòm nwa, e pa tout non. Wè, medam sa yo m wè isi a, isi a, yo di yo se moun nwa. Ou konn kisa yo fè avèk cheve yo? Yo fè cheve yo black. Wè, yo fyè de sa. Yo fè l yon fason pou yo ka sòti tèt yo. Pou yo ka montre sa yo ye a. Pou yo ka montre sa yo ye a, ke yo se dè nwa. Ou pa ta panse yon bagay, ou wè moun ki blanch lan, li respekte yo akoz de sa. Li respekte yo akoz de sa. Mwen fè yon eksperyans, yon lè mwen te nan metwo, mwen wè yon bèl blak avèk cheve blak li, e mwen gade li. Pandan m gade li, e te gen yon blanch bò kote m, manmzèl souri, manmzèl di konsa, ou gade l? Mwen di wi, m gade l e poutèt cheve a, m renmen kwafi la, m renmen jan l ye a. Ou konn sa blan di? Li di konsa, mwen menm tou, m twouve li vrèman bèl. Mwen menm, mwen se blan. E poutan li menm k ap pale a cheve l bat sou do li. Li di mwen, mwen se blan. Wè franchman, si m te ka chanje cheve m pou cheve sa, m t ap fè l. Paske m vrèman pasyone pou sa. M renmen sa. Sa fè m plezi lè m tande sa. Sa fè m plezi lè m tande sa. Ou pa imajine w, si medam sa yo pa t janm kòmsi sòti tèt yo konsa pou y ap fè blak, cheve blak, blan pa t ap janm valorize l. E petèt yo pa t ap janm gen valè yo genyen jodi a devan zye kèlke blan. Si e sèlman perik yo t ap itilize. Ou konprann pase blan li menm pou l respekte w fò l wè lan ou menm ou gen yon orijinalite, ou gen yon valè etanke moun. Men pou gen yon valè etanke moun, orijinalite, fò w pa bat pou melanje. Ou konprann? Fò w pa bat pou melanje. Pa melanje, pa melanje bagay yo. Ou se moun nwa. Ou se moun nwa. Dayè, ban m ba w yon egzanp. Kòman ou ka pran yon poud kafe pou di w ap sispann se yon poud kafe, ou pral melanje w avèk ou pral melanje w avèk farin frans. Donk, menm lè ou pral dèyè melanje, melanje w avèk farin frans, etanke poud kafe, ou p ap janm tounen farin frans. Ou ka tounen yon lòt bagay ki gen yon lòt non, men ou p ap janm tounen farin frans. Poud kafe, pa bliye, li gen yon odè agreyab le maten. Lè w pran yon sant kafe, sa fè w konekte avèk lanati, sa fè w santi w ap viv. Kafe li gou. Ou pa wè chak maten kisa moun bwè? Se kafe. Donk li nan tout randevou. Donk ou se kafe. Ou se kafe. M sonje Bitova Oba gen yon mizik li fè sou koulè kafe. Sa vle di yon pakèt bagay. Ou dwe fyè ke se moun nwa. Ou dwe fyè ke se moun nwa. Donk farin frans lan li menm, li gen dwa gen lòt bagay li ka fè, li ka fè gato, men se pa okazyon. Men ou menm chak maten, yo bwè w. Poud kafe, ou se kafe, ou valab. Hein, ou valab, gato a valab tou. Chak gen itilite yo nan pozisyon pa yo. Men pa bat pou sispann ke ou se kafe pou pral dèyè melanje w, lè sa w ap vin parèt fo. Pou w vrè, ou sipoze gen orijinalite. Ou dwe fyè ke w se moun nwa. Itilize kwafi black yo. Ou ka toujou al nan studio. M pa ta renmen pou moun medam studio ki gen studio yo fache de sa. Sa petèt sa ka fè yo pa fè lajan ankò. Non, ou ka toujou fè lajan. Paske medam yo ka toujou al nan studio pou yo fè black. Si tout ayisyèn k ap gade videyo sa on lè ta sa ta vin tounen on mòd pou kèlkeswa ayisyèn ki anndan Ayiti oubyen kèlkeswa ayisyèn ki andeyò de Ayiti ta fè black menm jan ta kòm m wè tout moun ya fè l la. Lè sa nou t ap retounen avèk orijinalite nou etanke nwa. E gen yon seri de abiman, yon seri de teni nou kapab toujou itilize. Paske teni sa yo, se teni nwa, moun nwa yo ye. Se idantite. Menm lè w ap vin de lwen, moun nan wè sa se yon black k ap vin la. Li pa sipoze sou dout pou l wè yon perik, yon cheve. Non! Pa aksepte ke w se ou menm. Aksepte ke se ou menm. Ou wè? Donk sa vle di valè sa yo fòk nou bat pou nou rekipere yo. E m garanti w le jou ke fanm ayisyèn yo, yo chèche retounen avèk valè sa yo, w ap wè gen anpil lòt bagay nou pral rekipere anndan sosyete ayisyèn nan. Li posib. Li posib. Wè, gen yon jimèl de marasa mwen wè sou Facebook k ap viv Repiblik Dominikèn, k ap fè yon bèl travay pozitif, kote y ap travay sou atizana, bagay ayisyen yo. Jimèl sa yo, yo rele Steph nan Facebook. Steph Design yon bagay konsa. Donk si n chèche yo n ap wè yo. Nou gen anpil lòt moun k ap fè anpil efò sa yo pou kenbe valè sa yo e kiltirèl nou yo. Pou yo kenbe yo. Pase medam yo, fòk nou bat pou nou rete nou menm. Fòk nou dwe nou menm. Nou pa dwe lòt. Paske nou se nwa. Ou wè sa m di w la? Pa kite moun rantre nan lespri nou pou fè konnen ke koulè nou an pa bon, pou nou ap itilize pwodui pou nou ap chanje koulè, sa pa fè sans, li pa bon. Ou wè? Li pa bon. Tout sa yo se konsèy yo ye. Piga nou panse ke mwen menm mwen gen yon pwoblèm avèk nou. Ou wè? Paske nou enpòtan, fanm ayisyèn, nou enpòtan. An pou moun ki pratike bagay sa yo, Donk, nou ka toujou retounen nan nou menm pou nou pratike valè nou te genyen avan yo. Ou konprann? Paske nou se moun nwa. Ou wè? Nou se moun nwa. Donk, m konnen sa, youn nan bagay k ap pi difisil pou nou fè, se aksepte ke nou se nou menm. Men m garanti w, alaminit ke ou aksepte ke ou se ou menm, ou fè cheve w black, Sa ka toujou rive aske kòm moun nwa yo itilize très, nou ka toujou, petèt nou ka toujou, okontrè m wè l plis fè sans, nou te ka toujou itilize alonj pou nou fè très, paske li plis sanble moun nwa. Olye n ap mete perik la, n ap mete fo cheve a pou l tankou yon cheve cheval jan yo konn di l la, pa fè sans. Aksepte ke nou se nou menm. Depi alaminit ke ou aksepte ke ou se ou menm, menm lè entèl ap kritike w, pa al kwè, pa okipe kritik entèl la. Okontrè, ou kapab on sous denspirasyon pou entèl. Paske ou vrè, ou orijinal. Lè y ap pale de fanm kreyòl, ou dwe se yon vrè fanm kreyòl. Ou dwe avèk tout orijinalite w. Ou konprann? Aksepte ke w se ou menm. Piga w chanje koulè w. Piga w mete fo zong. Zong ou ka vin long. Toujou al nan stidyo, pran swen zong ou, zong ou ka vin long. Men w pa bezwen ap mete fo zong. Ou pa bezwen ap mete yon mask pou pase pou sa w pa ye. Ou se fanm nwa. Ou gen anpil valè. Donk se bi e videyo a sa. Donk mwen swete ke ou renmen sa m di w yo. Ou menm ki gen sijesyon, ou ka toujou kite sijesyon. Ou menm ki gen kesyon tou, ou ka toujou kite kesyon ou. Donk n ap reponn. Donk a la pwochèn. Au revoir.